Moman sa a, nou konnen gen toujou anpil moun ki ap soti nan zòn Amerik di Sid pou rantre nan peyi Lèzetazini, tankou Brezil, Chili. Nou konnen gen anpil moun nan moman sa a ki ap prepare yo oubyen ki deja kite. Genyen tou ki nan wout la, ki ap pran direksyon o Meksik pou yo kapab rive dirèkteman nan peyi Lèzetazini. Nou swete si ou se youn nan moun sa yo, nouvèl sa a se pou ou. N ap swete w rale ti chèz ba w pou w tande paske nou pote anpil enfòmasyon pou ou nan videyo sa a de sa ki ap devlope pou moman sa a n ap pale a. Men, avan nou kòmanse, nou p ap bliye pou nou salye anpil zanmi ki toujou ap sipòte travay sa a ke n ap fè a. Nou di yon gwo mèsi. Zanmi ki nan zòn Brezil yo, nou salye nou trè fò. E zanmi tou ki isit Ozetazini. Zanmi Ayiti yo. Zanmi ki an Repiblik Dominikèn yo, zanmi Bahamas yo, nou salye nou trè fò. Jan nou te di l deja nan kòmansman videyo a, nou pote anpil detay pou nou, pou moun sa yo nou konnen ki nan wout la kounye a, oubyen ki ap prepare yo pou yo fè wout la kounye a. Mezanmi, nou konnen e nan dènye tan sa yo, sitiyasyon moun ki nan wout yo, bagay yo de jou an jou ap pi konplike. Jan nou te konnen l nan kèk jou avan yo, bagay yo vin yon ti jan vrèman konplike pou moman kote nou ap pale a. Kote la a, lè moun yo kòmanse rive nan peyi Meksik, yo gen sa nou te kapab rele dirèkteman yon baryè ki di yo ke ou rive la a, ou sipoze fè yon gran refleksyon. Kisa l ye? Nou sonje byen sou ansyen prezidan ki te la a nan peyi Lèzetazini, te gen sa ki rele, yo te toujou aplike yon bagay ki rele katèl 42. Non sèlman katèl 42 te gen yon bagay li te vin mete an fon, an pèspeksyon pou l te di ke tout moun ki vle rantre nan peyi Lèzetazini, ou vle rantre pa gen pwoblèm. Men sa l deside fè. Li di ke w ap vini, w ap depoze azil ou, w ap di ke men ki pwoblèm ou genyen, ou pa kapab rete kote ou t ap viv la, ebyen ou vin mande yon refij nan peyi Lèzetazini, li di w pa gen pwoblèm. Alamik ke w vini, yo tande dosye w, yo tande tout sa ke w gen, epi yo di w ke w ap retounen nan peyi Meksik, ou pral tann azil la, epi lè sa bon, y ap rele w. Èske nou konprann sa m di a? Ebyen, nou konnen, a la minit ke prezidan Joe Biden li menm li vin monte, li te di ke pa gen bagay konsa, li te retire l. Men, apre gouvènè Texas la te vin mande fòk yo mete sa an aplikasyon ankò. Genyen sa ki rele yon jij federal tou ki te pran sa an konsiderasyon, yo di ke fòk administrasyon prezidan Joe Biden nan li menm li remete sa an aplikasyon. Ebyen, jounen jodi a la a, se sa ki deside fèt. Yo di, prezidan meksiken an, yo di ke, ebyen, men sa ou fè. W ap kenbe moun sa yo pou mwen, m ap pran aplikasyon moun sa yo, men n ap voye yo retounen dirèkteman nan peyi pa w la, epi n ap peye w yon ti kòb, moun sa yo, w ap kapab kenbe yo pou nou ba yo travay pou yo fè, an atandan ke jiskaske nou rele yo. Ebyen, se sa ki deside fèt pou moman kote nou ap pale a. Yo vin estime ke fwontyè la li twò vas e nan dènye tan sa yo gen anpil, anpil moun ki rantre, chers amis. Anpil, anpil moun ki travèse fwontyè a, ki rantre. Ebyen, yo di, yo vin estime ke gen anpil moun ki rantre, ebyen, dezole, yo pa kapab kite tout moun sa yo ap rantre. Ebyen, yo ap fè yon fason pou bay moun sa yo yon piga. E se konsa tou, nan zòn Texas, nan zòn pre fwontyè a, yo ap konstwi anpil kote jis pou jij yo kapab tande moun sa yo. Men nou konnen, nan premye tan an, yo pa t prèske konn tande moun sa yo. Sa vle di yo jis fè bagay la yon fason. Lè yo voye w al tann o Meksik, Ou menm ou chita, ou rete, ou rete, ou rete, ou rete, ou rete. Lè w gade, anyen pa kapab tonbe. Ebyen, ou vin dekouraje, ou bay vag. Èske nou konprann? Ou jis vini ou dekouraje, epi ou bay vag. Sa vle di se sa yo deside fè. Men, yo di ke yo p ap fè l konsa, yo ap mete jij jiskaske pou jij yo kapab tande moun yo. Sa vle di nòmalman, chers amis, sa se yon bagay ki mande anpil refleksyon. Se sa k fè, m sonje nan jou ki te pase yo, mwen te fè yon videyo, m te di tout moun sa. Si nòmalman ou genyen pou vini nan peyi Lèzetazini, ebyen, bat pou avan mwa d'oktòb la te fini pou te bat pou te gentan mete w pi pre. Paske m te di sa nan 2 dènye mwa sa yo ki ap rantre a la, bagay yo genyen pou yo chanje konplètman. E nòmalman m sonje m te pote ti videyo sa pou nou, m te ap avèti nou sa. Nòmalman, yon moun ki o Meksik kounye a, oubyen yon moun ki ap kite Brezil, kite Chili kounye a, oubyen ki nan wout la kounye a, jan bagay yo te ye a nou deja avèti yo sa, li pa konsa ankò. Genyen ti difikilte tou piti kounye a. Sa vle di, bagay yo mande yon refleksyon kounye a. Sa vle di, jan bagay yo te ye nan dènye tan pase yo, kote moun yo te sèlman parèt rantre, parèt rantre, pa t gen bagay fanmi ankò. Ebyen, jounen jodi a, pou moman kote nou ap pale a, bagay yo yon ti jan stop. Èske nou konprann? Pou moman kote nou ap pale a, genyen yon refleksyon. E nou konnen byen nan moman kote nou ap pale a, genyen sa ki rele yon karavàn ki sou wout pou rantre sou fwontyè peyi Lèzetazini pataje ansanm avèk Meksik la. Ebyen, nòmalman, administrasyon an fè konnen yo konnen moun sa yo sou wout la, ebyen men yo ap prepare pou yo. Sa vle di nan moman an, ou menm tou si w fè pati yon moun ki nan karavàn nan kounye a, pa konnen ke w ap rive sou fwontyè a, w ap annik fè vou pou w kapab rantre. Èske nou konprann? Nòmalman, m konnen anpil moun gen dwa pral kòmante di, wi, m pote konsèy, moun pa kapab rantre. Non, se pa sa ditou, men sèlman mwen ap envite nou jis pou nou kapab tande ki enkonvenyan ki genyen kounye a sou fwontyè a. Men mwen menm, se ta tout e kontantman m pou m ta wè tout Ayisyen frè parèy mwen yo rantre isit Ozetazini, paske se plizoumwen paske jan peyi Dayiti li menm li ye la a jounen jodi a, e nou kapab di ou, se yon sitiyasyon ki vrèman konplike. Se ta tout yon kontantman pou Ayisyen yo te kapab jwenn yon kote tou, yo te kapab viv yon vi ki yon ti jan plizoumwen. Men nòmalman, nou konnen sitiyasyon an li yon ti jan konplike. Nòmalman, nou te twouve se trè enpòtan pou nou pote ti konsèy sa yo pou ou. Paske ou menm ki pral tande nou, petèt ou gen dwa gen yon fanmi w, yon zanmi w ki nan kondisyon sa a, men se petèt yon fason pou ou menm tou, se sèl fason w kapab ede nou tou, se lè w ede nou pataje videyo sa a pou sove lavi frè parèy ou. Èske nou konprann? Paske pa bliye, ou menm sa gen dwa rive ou te jwenn chans, ou te gen swa paran w isi, oubyen ou te gen chans gen yon viza ou kapab rive isi. Men pa bliye gen anpil frè parèy nou, se sèl mwayen yo kapab rive isi, se lè yo fè chemen sa. Men nou konnen, se yon bagay ki pa osi fasil, ki trè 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 difisil. Men nou konnen gen anpil moun ki jwenn reyisit yo ladan l. Se sa k fè nan sans lan, toujou ede nou pataje videyo sa a pou pwoteje lavi. Paske pa bliye, lè gen yon Ayisyen ki depòte, ebyen nou kapab di w, li pa ankò bèl. Epi lè nòmalman Ayisyen yo rive isi, yo depòte yo nan peyi Dayiti. Donk se kòmsi moun sa a se nan mizè a kòmsi yo revoye l ankò. Ebyen nan sans lan, li enpòtan pou nou menm ki deja la pou nou pran anpil prekosyon pou nou pwoteje lavi frè parèy nou. Nan videyo sa a, nou te pote enfòmasyon sa a pou ou. Trè byento nou pral esplike w tout lòt detay ki genyen, tout enkonvenyan ki genyen. Nou di w yon gwo mèsi. Ou menm ki te la, ki t ap swiv nou, nou panse si ke w rive la, se paske w t ap swiv videyo a. Nòmalman nou di w yon gwo mèsi. Sa ke nou rete pou nou di w, nou espere ke nou ap rankontre pli ta pou yon pwochen videyo. Babay tout moun, a la pwochèn.